Lección 4. Presentación. Leson 4, Prezantasyon. Jodi a, mwen vin pale nou de prezantasyon. Prezantasyon se lè ke yon moun ap prezante pwòp tèt li nan kèlke segond, vwa yon minit ou de, ki toutafe oubyen en pti pe diferan de konvèsasyon. Konvèsasyon se entèraksyon ki genyen antre de ou plizyè moun. Youn ap poze lòt kesyon pou yo ka konnen bagay sou youn oubyen sou yon lòt. Prete atansyon, tande pwononsyasyon yo byen ki trè enpòtan, ki primòdyal pou mwen. Mwen vle nou sòti de etidyan k ap byen pwononse mo yo, lèt yo ann espanyòl. Mwen se Profe Claudio e byenvni nan kou a. Yo soy tu profesor de español. Bienvenido. Jodi a m ap pale nou de Wilson. Li pral prezante tèt li nan 5 pa. Hoy les voy a hablar de Wilson. Él se va a presentar en cinco pasos. Hola, me llamo Wilson y tengo 20 años. Hola, me llamo. Gen moun ki di me llamo, sa depan de ki zòn w ap viv, ou abite. Men me llamo a parèt pi klasik, paske double L sa w wè a, li pwononse kòm ya, tankou Y ki te devan l. Men yo pa met Y, yo mete de L, ki pwononse prèske menm jan, men ki diferan, yo pa ekri nan menm mo. Hola, me llamo Wilson y tengo 20 años. Bonjou oubyen bonswa, paske hola li bon pou tou lè de, ou ka di hola nan nenpòt lè, nan nenpòt moman. Men bonjou, bonswa, yo limite nan yon espas de tan. Pa egzanp, le maten ou di bonjou, lè zaprèmidi ou di bonswa. Hola l pa gen limit li menm. A nenpòt lè, nenpòt moman ou ka di hola. Men l tradui pa tou lè de sa yo. Bonjou oubyen bonswa, mwen rele Wilson e mwen genyen 20 lane. Soy de Haití. E pa, tande, e pa soy de Haití non, soy de Haití. Vengo de Haití. Ou di l sou pwent lang. Haití. Soy haitiano. E pa soy haitiano non, soy haitiano. Tia, tia, haitiano. Mwen se moun Ayiti. Soy de Haití, li vle di mwen se moun Ayiti. Sa vle di mwen appartiens à Haïti. Vengo de Haití. Mwen sòti Ayiti. Soy haitiano. Mwen se Ayisyen. Pi devan ou pral fè konesans avèk 50 vèb mwen gen pou m monte nan pwochèn videyo a. Konsa w ap ka fè rankont avèk de vèb sa yo ki tradui pa yon sèl vèb an kreyòl ki se estar oubyen ser. Yo tou lè de, yo se vèb être. W ap wè sa pi devan. E li menm la ou wè k ap konjige, yo di soy. Konprann? Ann kontinye. Soy estudiante. Estoy estudiando medicina en la universidad o en la facultad. Soy estudiante. Estoy estudiando medicina en la universidad o en la facultad. Poukisa m mete soy estudiante, m pa mete estudianto oubyen estudianta? Se paske an espanyòl, mo yo pa souvan tèmine sèlman pa o oubyen pa a pou presize maskilen avèk feminen yo, men l ka tèmine pa e tou, oubyen i tou, depandaman de mo a. Èske w konprann? Soy estudiante. Estudiante l tradui pou ni fi, ni gason. Sa vle di la, li ka o feminen, li ka o maskilen. Men vi ke pèsonaj m ap prezante a se yon gason, w ap rann kont ke estudiante a l vle di yon etidyan, pa yon etidyant. Estoy estudiando medicina en la universidad o en la facultad. Universidad, D final la, li pa pwononse, oubyen li ka pwononse lejèman. Ni facultad tou, li pa pwononse. Facultad, universidad. Men, gen kèk moun ki di facultad, universidad. Y ap konprann li, li pa pwoblèm. Konsa tou, gen moun ki di facultad oubyen universidad. Sa vle di pale sou lang. Mwen se etidyan, m ap etidye lamedsin nan fakilte. Se sa l tradui. Mwen se etidyan, soy estudiante, li vle di mwen se etidyan. Estoy estudiando, m ap etidye, lamedsin, medicina, nan fakilte, en la facultad. Vivo con mis hermanos. Tengo tres en total. Vivo con mis hermanos. Tengo tres en total. Li, m ap viv avèk frè m yo, mwen gen twa frè antou. Vivo con mis hermanos. Gen peyi yo pa pwononse S final yo. Venezyela yo fè sa, Sendomeng yo fè sa, anpil lòt kote m tande yo fè sa. Pa egzanp, yo di, Vivo con mi hermano, tengo tres en total. E konsa Dominiken pale. Vivo con mi hermano, tengo tres en total. Lè ou di l konsa, moun nan pa ka fè diferans ant pliryèl e sengilye. Vivo con mi hermano, sa vle di m ap viv avèk frè m. Li ka yon frè. Lè w di mi hermano, li fasil pou yon frè. Tande? Vivo con mi hermano. Hermano. E pa el mano non. Er. E pa el. Lè w di el mano, yo wè se on L, yo pa wè R la. Li se on fot si w ta ekri el mano avèk L. Men l sipoze hermano. Depi w di l konsa, moun ap gentan wè se on R pou l mete. Se diferans sa ki gen ant R e L. R ou L. Si w pa t ko konn kijan pou w pwononse yo, al regad videyo alfabè a, w ap ka konprann kòman pou pwononse mo sa yo. Vivo con mis hermanos. La, gen plis presizyon. Depi w tande mis hermanos, ou tande gen anpil frè. E pou l presize plis, li di w tengo tres en total. Dominiken ap di w tengo tre en total. M ap ba w espanyòl yo, sa depan de nan ki zòn ou pral tonbe, w ap tou konprann kòman pou w pale. M ap viv ak frè m yo. Mwen gen twa frè antou. Dejé la casa de mis padres cuando cumplí los 15 años. Era para poder entrar a Puerto Príncipe, donde estudio actualmente. Dejé, e pa deje non, dejé. Dejé la casa. Dejé la casa. Si w di deje, deje pa bon. Se dejé. Ou santi gon J, gon J la k ap pwononse. Dejé. Dejé la casa de mis padres. E pa padres non, padres. Dre, dre, padres. Cuando cumplí, e pa cumplí. Se cumplí. La tou l pa cumpre, paske se pa R li ye, se L. Se cumplí los 15 años. Los 15. Si w pa t konn nimewo yo, m ap kite yon videyo la pou w al gad nimewo yo. 15 años de edad. Ou ka di de edad, gen moun ki di de edad, men reyèlman D final la pa pwononse. De edad. Dakò? Era. E pa ela non. Ni e pa era. Sinon, era. Lejèman ou fè lang nan fè yon ti vire ki di era. Para. Konn poukisa? Paske se yon sèl R li ye ki nan mitan de vwayèl. Era para poder. Omwen la ou woule l fò, poder entrar. Entrar. A Puerto Príncipe. Gon vigil, ou dwe respekte vigil yo lè w ap fè lekti. Yon vigil epi yon espas, apre sa pou mete lòt mo oubyen lòt lèt w ap plase a. Donde estudio actualmente? Donde estudio? Estudio actualmente. Pa bliye si w pa t konn alfabè a, al gad alfabè a. Li di, mwen te kite kay paran m lè m te gen 15 ane. Se te pou m te ka antre Pòtoprens, kote m ap etidye aktyèlman. Wè li? Espere ke w konprann. Ka pral lage vèb pou ou. Nan pwochèn videyo a, m ap ba w 50 vèb. M ap ba w kòman pou konjige yo. Paske si ou pa konn konjige vèb, ou pa konn tan yo, ou p ap ka pale ankenn lang. Ni kreyòl, ni fransè, ni espanyòl, ni anglè. Kèlkeswa lang li ye a, li gen rapò avèk les verbes. Fòk ou konn vèb ou yo. Bon, apati de la, nan 5 pa yo, ou rekonèt kiyès Wilson ye. Nou pral pran yon dezyèm pèsonaj kòm egzanp toujou. Pèsonaj sa rele Dina. Kiyès Dina ye? Hola, mi nombre es Dina. Tengo 23 años y soy comerciante. Hola, mi nombre es Dina. Mi nombre es Dina. Tengo 23 años. Si w t ap tande yon moun Sendomeng k ap pale oubyen yon Venezyelyen, li fasil pou l di w, Hola, mi nombre es Dina. Tengo 23 años y soy comerciante. Li fin avè w. Men ou menm fò w pwononse S yo. Bonjou oubyen bonswa. Non mwen se Dina. Mwen gen 23 ane e mwen se komèsant. W ap swiv talè a, ou te wè estudiante ki tradui kòm etidyan oubyen etidyant. Li ka o feminen, li ka o maskilen. M ba w lòt egzanp la ankò, w ap wè comerciante. Se yon fi ki di yo soy comerciante. Li pa di yo soy comercianta. Se paske mo sa, li pa tèmine ni an O ni an A, men an E. Sa vle di l tradui pou tou lè de. Dakò? Soy de Cabo Haitiano. Vivo sola, soy soltera. Soy de Cabo Haitiano. E pa Haitiano non, Haitiano. Vivo sola. Si l te yon gason, l t ap di vivo solo. Men l se yon fi, l di vivo sola. Soy soltera. Mwen se moun Okap, m ap viv pou kont mwen, mwen selibatè. Mwen se moun Okap, m ap viv pou kont mwen, mwen selibatè. Tengo dos primos que estudian en la facultad de Derechos. Tengo dos primos, se pa plimos, gen moun ki di plimo. Se pa plimo, se primo. Pri, pri, mo. Mwen gen de kouzen k ap etidye dwa nan fakilte dwa. Escuela. Mi madre está viva y en buena salud, gracias a Dios. Mi madre, e pa madle. Gen moun ki di mi madle. Li pa bon. Mi madre está viva. Ou ka di viva, ou ka di biba. Pa gen pwoblèm. Y en buena salud. Ou pa pwononse D final la k nan salud a. Salud. Gracias a Dios. Èske w konprann? Gracias. Se pa glacias. Gen moun ki di glacias. Se gracias. Gracias a Dios. Manman m ap viv e li an bòn sante. Gras a Dye. Mi madre está viva. Ou ka di tou manman m vivan e li an bòn sante, gras a Dye. Tou lè de bon. No conocí a mi padre, por eso no hablo de él. No conocí. Se vèb connaître. W ap gen pou fè konesans avèk vèb sa yo, w ap tou dekouvri vèb connaître. No conocí a mi padre, por eso no hablo de él. Mwen pa t konn papa m, se sa k fè m pa pale de li. Ou la? Bon, m espere ke ou te amize w nan videyo a. Si w te renmen videyo a, pa bliye ba l yon pous ble anlè, ba l yon like. Yo rele sa me gusta an espanyòl, dale un me gusta. Epi, kite yon kòmantè, di m kisa w pa konprann, di m ki mo ou pa ka pwononse byen, e m ap kontan tande l, m ap kontan li kòmantè la pou m ka vini avèk plis de presizyon pou ou. Kou sa se pou ou l ye, santi w alèz ladan l. Pataje l avèk yon lòt moun ou konnen k vle pale espanyòl pou kominote sa ka grandi, pou chèn nan ka grandi. E konsa, w ap jwenn plis kontni lè w se manm chèn sa. Chak videyo mwen moute, w ap premye moun k ap jwenn. Tchaw!